Mwen salye w ki klike videyo sa. Sa souvan rive nou, nou achte yon telefòn, lè n rive lakay nou, nou kòmanse sèvi avè l, nou wè li pa kenbe chaj ditou. Premye sa w ap fè, telefòn ki nan men w lan, ou prale nan paramèt li, w ap klike. Lè w rive nan paramèt, w ap klike sou maintenance de l'appareil. Lè w fin klike sou li, w wè kote ki ekri stockage la nan mitan la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou wè yo ban nou 13.3 go pa 16 go. Sa ki vle di, telefòn nan e 16 go kapasite l kenbe. Mwen m ap rekòmande nou, depi nou ke nou wè l gen 16, nou ka achte l. Ou p ap annik pran 2 3 grenn aplikasyon pou wè li di w espas ensifizan. Dezyèm bagay ke w pral fè, ou pral wè si vèsyon telefòn ki nan men w lan li wo. Paske vèsyon enpòtan anpil. Ebyen, se nan paramèt lan w prale, w ap klike sou paramèt. Lè w rive nan paramèt, w ap desann anba nèt, li ekri à propos du téléphone. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou à propos du téléphone, w ap klike sou information sur le logiciel. Lè w klike sou li, nou wè la, vèsyon Android anlè nèt, 8.0.0. Twazyèm bagay ou pral fè ankò, batri a, fò n gade pou n wè si l kenbe chaj. Ebyen, pou fè sa, ou prale nan paramèt telefòn nan ankò, ou pral rive ale menm kote ankò nan à propos du téléphone. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w wè ekri information sur la batterie. W ap klike sou li. Nou wè capacité de la batterie 3300 mAh. Ebyen, depi ke nou wè li 3300, batri a bon. Tankou telefòn sa k nan men m nan, li kenbe chaj anpil, anpil, anpil. Si ke nou wè l 3000, nou ka pran l. Depi nou wè l 3300, li twò bon menm. Men depi nou wè l 2000, 2500 yo, li pa twò kenbe chaj. Ebyen, se la ke videyo a pran fen. Si w poko abòne, m ap mande w pou w abòne. Bye.